Jistis! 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 Pou ki moun? Pou ki moun? Pou ki moun? Jistis! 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 Pou ki moun? Pou ki moun? Pou ki moun? Jistis! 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 Pou ki moun? Pou ki moun? Pou ki moun? Bonswa zanmi entènot Lunor Info yo, jodi a se jedi 11 desanm 2025 e nou ka remake nou nan lari a, nou devan pakè Okap la kote gen yon gwo mach k ap fèt ansanm avèk etidyan fakilte de dwa yo. Ebyen m panse mach sa konsène de madam Venant ke dè endividi te asasine e m panse yo fè mach sa pou yo kapab mande komisè de gouvèneman an pou l pran reskonsablite l atravè krim sa. Se pa sèlman madam Venant ki mouri nan sans sa, gen anpil moun k ap pèdi lavi yo inosamman. Bon, nou pa ka di inosamman, gen anpil moun k ap pèdi lavi yo e nan fason sa. Ebyen, se yonn nan rezon ki fè etidyan yo debake nan devan pakè Okap la pou yo kapab mande komisè de gouvèneman an pou l kapab pran reskonsablite l pou yo jwenn jistis pou madam Venant. La a nou akonpanye etidyan yo la, nou pral tande yonn nan etidyan yo k ap ban nou kèk esplikasyon. Nan twazyèm ane syans jiridik, nou menm nou wè li plis ke enpòtan e kou sa fè nou mal ke nou pa ka sipòte l ankò pou n kapab sòti pou n mande jistis pou sitwayèn sa a ki pèdi lavi l trè mal nan sosyete a. Se pou rezon sa a ki fè jounen jodi a nou vini devan pakè, Tribinal premyè enstans di Kap Ayisyen, pou n lanse yon mesaj klèman a komisè di gouvèneman antanke chèf de la polis jidisyè ki gen yon misyon represiv pou ke limyè fèt sou dosye sila a, nou wè pa gen lòt chemen pou n pran, se la ke pou n vini. Komisè di gouvèneman ki chèf de la pousuit, ke nou vini la a pou n ba l mesaj la ke pou l akselere sou dosye sila. Ke nou menm antanke etidyan an dwa, nou vini, se kòmsi n te kapab di se yon plent ke nou vin depoze piblikman pou Merveille Venant. Nou mande jistis, jistis non sèlman pou sila ki pèdi lavi l, men pou nou tout ki ap viv nan sosyete a, pou tout etidyan, se pa sèlman a la fakilte de dwa, men pou tout etidyan ki nan tout inivèsite nan peyi a. E nou ap mande jistis ankò pou tout sitwayen, sitwayèn k ap viv nan sosyete a. E n ap mande komisè a pou l plis akselere sou dosye a, e afen ke sa va pèmèt lòt endividi mal entansyone ki ta va gen ide pou komèt yon zak konsa, li menm l ap jwenn li nan yon sitiyasyon kote li p ap gen ase kapasite pou l poze yon tèl ak konsa. Se rezon sa a ki fè nou tout etidyan an twazyèm ane e nan tout lòt nivo yo pran lari jounen jodi a pou n mande jistis pou Merveille Venant. Se an gwo. Kòman nou kalifye zak sa a? Padon? Zak asasina sa a, kòman nou kalifye nan vil Okap? Bon, nou menm nou pa yon enstans ki plase pou kalifye fè a ki poze a. Donk sa repoze sou do lajistis. Nou menm nou pa ka bay kenn kalifikasyon. Donk nou sèlman ap mande jistis pou yon zak, pou yon asasina ki fèt nan jou ki te madi 2 desanm 2025 lan nan rezidans prive l ki se madam Merveille Venant. Nou menm nou pa plase pou n kalifye fè a. Men nou aprann ke depi avan l te fè yon denonsyasyon, men pa t gen anyen swivi ki te fèt. Kijan sa te rive sou nou menm, kote l te ye? Bon, nou menm antanke etidyan, li te pran laprès pou l pale de menas ke l ap sibi. Nou menm, nou pa te pase a laksyon paske n konnen genyen enstans konsène ki la, ki pou pote solisyon a jan de bagay sila yo. Sa fè nou menm, nou potko ka pran larelèv ke pou n pale sou dosye sila. Paske nou konnen, jan l di l nan atik 19 nan konstitisyon 1987, vèsyon amande a, ke Leta dwa garanti la, Leta dwa garanti lavi, lasante e lòt dwa fondamantal yo pou tout sitwayen k ap viv nan sosyete a. Sa fè ke nou menm, pandan ke l te pran laprès, nou pa te wè ke nou menm pou n te gentan pran lari pou li, pou n mande pou enstans konsène yo fè swivi dosye a. Sa repoze sou do yo, yo menm pou yo te kapab fè swivi. Men di moman ke ak sa a vin poze, nou wè nou menm nou pa ka rete inapèsi, ke n dwe pran lari paske kenpòt nan nou kapab viktim sou sa. Si Leta pa ta tande nou, mouvman sa ap kontinye? Donk, nou menm, nou rete kwè yo ap tande nou, paske n konnen se bousòl nou se lajistis. Nou konnen ke n ap jwenn rezilta e n konnen ke n ap atenn a objektif ke n genyen an, se jistis. Antanke etidyan an dwa, bousòl nou menm se lajistis, se dwa. Ke dènye mesaj pou n konkli, se nou lanse dirèkteman a komisè di gouvèneman ke li limyè fèt sou dosye asasina Merveille Venant. Mèsi. E mèsi, e mèsi nou remèsye lapolis ki e nòmalman t ap asire e pakou la ansanm avèk nou pou evite ke genyen lòt zak briganday ki ta ka komèt nan moman sa e ke nou te soti nan fakilte dwa a, n ap retounen esperan ke ebyen jistis byen kapab triyonfe yon bon jou. Mèsi. Jistis! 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 Pou ki moun? Pou ki moun? Pou ki moun? Rasanble, rasanble, rasanble! Rasanble, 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 rasanble. Yon dènye kout jistis pou Venant. Jistis! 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 Pou ki moun? Pou ki moun? Pou ki moun? Jistis! Yon remèsiman. Ebyen, deja nou tyen a remèsye laprès ki te prezan avèk nou toutolon de pakou a. E nou tyen a remèsye lapolis ki te prezan avèk nou e pandan tout moman pakou sa. Donk kounye a nou retounen lakay, donk avèk yon santiman ke lajistis li menm l ap kapab fè swivi nesesè pou kapab defere byen kòmanditè e otè zak sa yo pa devan lajistis afen ke jistis kapab bay pou madam Venant. Yon lòt fwa ankò, angajman nou se pou ke lajistis avèk lapolis kapab vrèman travay de konsè pou asire ke lavi moun pa etèn initilman konsa. Donk, pou rezon sa, medam, mesye, nou menm, nou te rive devan pakè, nou te pase devan tribinal seksyon sid pou n te kapab mande jistis pou Venant. E se pa sèlman pou Venant ki tonbe, men pou ke gen de mwayen de prevansyon ki ranfòse pou evite ke zak sa yo kontinye pwodui nan sosyete a, pi presizeman nan komin Kap Ayisyen. Mèsi laprès e mèsi lapolis, nou rantre lakay.